orijinalis, eksetera, li pa bon pou. Prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Pale avèk kamarad Kato ki te fè yon batay esepsyonèl tou anndan Sena. Mwen pale avèk kamarad Rika, mwen di l n ap kite akò a. A li menm kounye a pou l deside. Mwen pale avèk kamarad Kelly, m pale avèk Youri, m pale avèk lòt senatè toujou, m pale avèk Fritz Jean. M pale avèk mesye Kadora yo. M pale avèk Inifòs. M pale avèk fòs douvètiryèn. M pale ak tout moun anndan peyi a. Yo rive a yon sèl konklizyon. Fòk nou met tèt nou ansanm pou n sove peyi a. E sa vle di kisa? Sa vle di n kòmanse reyini mas kritik la pou n sòti peyi a nan sa l ye la. Nou bezwen sèlman sipò pèp ayisyen. Nou pa ka kanpe nan wout. Nou sòti twò lwen pou n kanpe. Jodi a sitiyasyon an pa bon. Dola se 145 goud pou yon dola. Ensekirite a tout kote. Grangou tout kote. Gaz nou pa ka jwenn gaz. Pa gen anyen k ap fèt anndan peyi a. Mwen kwè ke Premye Minis Ariel dwe tire lè konklizyon. Li dwe pran yon chwa, li dwe fè yon chwa devan tout chwa ki devan l. Chwa k ap bon pou peyi a. Paske nou menm, yo konnen nou. Nou menm onivo SDP, yo konnen nou p ap kanpe. Yo konnen se de rebèl nou ye. Yo konnen nou p ap asepte sa ki la. Yo konnen tout mannèv y ap fè a, li p ap pase. An 2021, avan Jovenel, goud la, li te 90 goud pou yon dola. E jodi a, ou bezwen 145 goud pou yon dola. Sa vle di sitiyasyon vin pi grav. Moun ki fè ekonomi, y ap dakò avè m ke jodi a, Enflasyon an pa 14 pousan ankò, li 29 pousan. Sa vle di kisa? Sa vle di lavi a vin pi chè. Pandansetan, pouvwa dacha moun yo ap diminye. Kòb pa rantre nan men moun yo. Pandansetan, dola ap ogmante. Lè yo voye kòb pou moun yo anndan peyi a, yo ba yo l an goud. Leta sa kontinye kenbe dola a nan men l. Jodi a, nou menm n ap konstate e ke kriz ki anndan peyi a pa gen youn ki ka rezoud. Kriz politik la pa ka rezoud paske aktè yo pa mete yo alawotè de sitiyasyon an. Kriz gaz, jodi a, tout kote w pase, pèp ayisyen a yon galon jòn nan men. E tout mannèv ap fèt pou ogmante pri gaz la, men n di sa nou p ap dakò l. Nou p ap dakò l. Paske pèp ayisyen pa ka pote fado sa a nan sitiyasyon ke nou ye la. Si gouvènman an ka fè yon bagay pou pèp sa a, se sibvansyone gaz la, paske se sèl sa l ka fè. Jodi a pa gen okenn pwogram denvestisman anndan peyi a. Pa gen okenn travay k ap fèt anndan peyi a. Pa gen kreyasyon danplwa k ap fèt anndan peyi a. Se lamizè. Lè n gade tout bagay sa yo, nou di n te vle yon akò pou chanjman. Nou te vle yon akò pou pèmèt ke pèp ayisyen rale yon souf. Anben, se lekontrè ke nou wè. Nou fè yon refleksyon. Nou di fò n tande popilasyon. E se nan sans sa a, lè m ap tande Senmak, Latibonit, Akayè, lè m ap tande Mibalè, Wo Plato, lè m ap tande Nip, m ap tande Okay, m ap tande Okap, m ap tande Pòtoprens, paske semèn pase a m tande anpil konferans de près. Se te yon sèl pawòl. Fòk nou kite akò sa a, paske akò sa a pa pote chanjman. Mwen menm, kòm moun ki toujou prè pou mache kòtakòt avèk pèp ayisyen, pou tande kri pèp ayisyen, pou pote revandikasyon l ansanm avè l, mwen di fò m tande sa. Mwen tande l. Mwen di ke akò sa a, li pa pote sa n te vle a, sa n t ap chèche a. Nou di nou p ap swiv lòt moun ki kite yo non, men n ap swiv vwa pèp ayisyen. Paske nou konnen gen anpil moun ki kite akò sa a. Gen Kadora, palmantè, ki kite akò a, ansyen palmantè. Gen Inifòs, gen Rasanbleman, genyen yon gwoup sinyatè, anviwon 100 sinyatè ki kite akò a. Jodi a, Ariel poukont li avèk kèk ti zanmi. E se sa l ye. Ariel poukont li avèk kèk ti zanmi. E nou di nou menm, avèk fòs pa nou, avèk detèminasyon pa nou, avèk angajman pa nou, nou p ap lage pèp la nan mizè. Li klè pou nou e ke nan jou k ap vin la yo, nou pral reponn bò kote pèp ayisyen nan tout inisyativ demokratik ke l ap pran. Dyalòg, manifestasyon, sitting, nòt, kèlkeswa fòm demokratik ke pèp la pral pran, n ap reponn prezan. E m tande apèl lòt kòlèg yo, m tande apèl senatè Beauplan, m tande apèl senatè Kato, m tande apèl anpil lòt gwoup. Anben, moman an rive pou n sere lè ran, pou n fè batay. Yon akò, moun ki siyen l lan te refize aplike l, paske moun ki siyen akò avè nou pa zanmi politik nou. Li se yon advèsè politik ke li siyen akò avè nou. Piske l pa aplike, se yon konsta. E konsta a pèmèt ke nou menm tou nou deklare l kadik. Èske tout bloke CP a? Èske tout bloke CP a? Tout bloke CP a? M sot di w toutalè, Inifòs, Kadora, Fòs Louvèti, m pale w de. On a parlé de SDP, senatè. Senatè SDP. Senatè André Michel, Major Michel. Tout moun sa yo kite akò a e nou deklare akò a kadik. E jodi a, mwen menm, kòm dirijan, mwen menm kòm dirijan SDP, kòm dirijan SDP, ansyen senatè de la Repiblik, akonpanye de kad yo, de militan yo, e de konsiltasyon ke m fè sou tout peyi a, avèk militan yo, nou di nou kite akò a. E kisa nou di avèk André Michel, avèk Major Michel? Yon mòdikis? Tout kesyon ki konsène André Michel e Marjorie, kamarad mwen yo, y ap reponn. Nou konnen SDP te gen moun nan gouvènman, èske Nenel Cassy dakò pou mande Premye minis Ricard Pierre kite gouvènman an? Trè bèl kesyon. Wi, èske nou mande? Nou dakò, lè Ariel moute 20 jiyè, nou di nou p ap fè anyen avèk Ariel san akò politik. Nou p ap antre nan gouvènman, nou p ap fè anyen san akò politik. Nou fè akò politik, nou gen moun nan gouvènman. Jodi a, n di akò a kadik, nou pa lye avèk Ariel ankò. Sa vle di nou pa rekonèt pèsonn. Nenel Cassy konnen oswa rès manm SDP ki nan komisyon dyalòg la? E pa sèl moun la.